Que la grâce et la paix de Dieu soient avec vous tous. Nou salye nou dans le nom de Jésus-Christ. E se toujou yon plezi pou mwen pataje avèk nou e pawòl Bondye. E nou salye Evanjelis Wilton e nou salye tout moun k ap swiv nou sou YouTube, Bondye fè gras ministry. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. Donk semèn pase nou te abòde yon nouvo sijè, se siy yo nan fen tan an, e nou te montre kòman li ekstrèmeman enpòtan lòske nou wè siy yo, li dwe eksite nou, a la sisite nou a la preparasyon, paske jan nou te defini, nou di lè w wè yon siy, li anonse yon bagay, li vle di yon bagay, yon siy pa parèt pa aza konsa, paske depi gen yon siy ki parèt, keswa nan kò w, keswa nan tan, oubyen kèlkeswa kote w wè yon siy parèt, li vle di yon bagay. Menm jan jan m te di, lè yon siy parèt nan kò w, ou chèche konnen de ki prevyen, de kwa il en est, ebyen, il en est de même tou lè w wè siy yo nan fen tan an, li vle di yon bagay, li pa lòt konnen se li anonse ke retou Jezi Kris li pwòch. E lapotre Pòl nan dan sa dezyèm lèt kote nou te li, Pòl nan dezyèm lèt li ekri ak Timote, e Timote se son jèn fis dan la fwa, li idantifye nan 1 Timote chapitre premye, chapitre 3, vèsè 1 a 5, li idantifye 19 karakteristik kòman moun yo ap vini nan dènye tan an. Se sa Pòl idantifye a son jèn fis dan la fwa. Pyè, bò kote pa li, li egzòte moun yo ki konpòteman yo dwe genyen nan fen tan an. Ki konpòteman yo dwe genyen nan fen tan an. Pòl di Timote pou l pran prekosyon paske nan fen tan an, li di kòman lòm ap ye. E se menm jan an, m te di toutalè a, e lè w wè yon siy, ou gen prekosyon ke w dwe pran. Yon siy petèt ki parèt nan kò ou, ou konnen gen prekosyon ou dwe pran, ou dwe gentan kouri al wè medsen. Ebyen, il en est de même, lòske w wè siy yo parèt nan fen tan, fò w fè aranjman. Fò w fè aranjman, 1. Si ou te konn ap mache nan levanjil tonbe leve, yon ti kras Bondye, epi yon ti kras ou menm, ebyen kounye a siy sa yo vle di se pou w ranje pye w, pou w lage tout ou menm nan Bondye. Jan otè a chante, li di, Entre tes mains j'abandonne tout ce que j'appelle mien. Epi li di, wi pran tou Seyè, wi pran tou Seyè. Lè sa se moman pou lage tout ou menm bay Bondye, paske siy yo nan fen tan an, li vle di yon bagay, li anonse ke retou Jezikri a, li pa lwen. Alò, Pòl, li di Timote pou l pran prekosyon avèk moun yo nan fen tan an. Li di moun yo nan fen tan kòman y ap ye, li di moun yo y ap egoyis. Y ap egoyis. Alò, egoyis se moun ki wè tèt li sèlman nan tout bagay. Egoyis se moun ki wè tèt li sèlman nan tout bagay. E frè m ak sè m yo, se yon bagay ki vrèman terib lòske w ap fonksyone avèk yon moun ki egoyis. Moun ki egoyis la, li pa wè w, li pa wè avantaj ou, li wè avantaj pa li, li wè tèt li. E se sa k fè Pòl di fòk a Timote, se pou nou pran prekosyon avèk moun sa yo nan fen tan an, paske yo di y ap egoyis. Alò, m te di egoyis la se moun ki wè tèt li sèlman nan tout bagay. Li pa, depi l rive yon kote li manje, sa pa enterese l pou lòt moun. Depi l rive yon kote li gen, l ap travay, sa pa enterese l pou lòt moun, paske se tèt li li wè. Men, malerezman, Se lòske ou wè menm konpòteman moun ki deyò a ki poko aksepte Jezikri genyen, w ap wè gen anpil moun anndan legliz ki egoyis. E se sa k fè Pòl mande, se pou di a Timote, se pou nou, se pou yo pran prekosyon avèk jan de moun konsa, paske bagay la, li vrèman tèrib. E sa a, li anonse yon bagay. Pòl di Timote, nan fen tan, moun yo, yo ap egoyis. Sepandan, si w ap viv ak yon moun, keswa legliz, keswa nan travay, keswa nan vwazinaj, ou wè moun nan egoyis konsa, donk, sa pa dwe, m ta di, kraze w, sa pa dwe ba w pwoblèm, paske nòmalman nan fen tan, se konsa l dwe ye. Se konpòteman lòm dwe genyen nan fen tan, e Pòl di Timote se pou l pran prekosyon avèk jan de moun sa yo. Dezyèm karakteristik Pòl li souliye nan tèks sa, li di y ap zanmi lajan. Alò, zanmi lajan se moun k ap fè nenpòt bagay pou l gen lajan. E se sa n ap viv jodi a. Moun ki zanmi lajan, ki renmen lajan. E lè w wè yon moun zanmi lajan, s on moun jan yo konn di a, l ap dekouvri Sen Pyè pou l dekouvri Sen Pòl, pou l kouvri Sen Pòl. E dèfwa w ap wè moun nan, li di w, moun ki renmen lajan, li di w, tout chemin mène à Rome. Se poukisa? Se paske li menm, se kesyon lajan ki nan tèt li. Men, jan n te di a, se lòske ou wè moun ki legliz la epi w wè moun nan renmen lajan. E Matye te di sa, li di, e se pou nou fèt atansyon nan kesyon lajan, paske lè w renmen lajan, e bagay la tèrib. Li di lajan se yon bon mèt, men se yon move, se yon movè sèvitè li ye. Se sa k fè Matye pale l de mamon. E depi w atache, w atache ak lajan, enben li gon, li gon, li gon demon dèyè l, li gon movèzespri dèyè l. Lè w renmen lajan, paske sa k pase, ou vin, ou vin pa wè moun. Se kesyon lajan. Se kòmsi m ta di w, gen moun ki konn menm di, bon, se lajan l ki Bondye l. Se lajan l ki fanmi l. Se lajan l ki madanm li. Donk, on moun ki gen yon konpòteman konsa, monchè, se yon moun ou dwe pase lwen l. E jodi a, se sa k ap kraze peyi nou. E se sa k ap kraze lemonn. Vin gon batay pou lajan. Jodi a moun nan li rantre nan yon kay, li touye tout moun pou l pran lajan. E jodi a se sa n ap viv nan peyi nou, e w ap wè kòman moun ap touye moun e tribò pa bò pou yo genyen lajan. E pafwa moun ki renmen lajan, li pa janm fin gen lajan. Li pa janm satisfè. Okontrè, si moun nan gen biznis li, w ap wè l ap mennen mannigèt, sitou ann Ayiti, l ape fè konplo pou wè kòman li kapab kraze biznis sa a pou pa l la kapab avanse, pou pa l la kapab gen plis pwogrè, pou l kapab gen plis moun. Sa se moun ki renmen lajan. An kalite kretyen ki legliz, si lòt moun ki deyò a renmen lajan, men ou menm, mwen menm ak ou, nou pa ta dwe renmen lajan. Se pa di n di pa sèvi ak lajan. Lajan, li enpòtan, fòk ou sèvi avè l, paske nou ape bezwen lajan pou n fonksyone, e dayè tout sa w ap fè nan vi sa a, li mande fòk ou gen lajan. Depi w pa gen lajan, ebyen w ap wè ke vi a, li parèt, an en mo m ta di depi w pa gen lajan w pa gon stabilite. Men sepandan, fòk ou pran prekosyon avèk lajan. An en mo m ta di, pou pa kite lajan kontwole w, men se ou k pou kontwole lajan. Moun ki zanmi lajan, E se yon moun lajan sou tèt li. E lajan k kontwole l. E lè lajan kontwole l, li fè nenpòt ki bagay pou ke li kapab genyen lajan. Li pa konn fanmi, li pa konnen zanmi, li pa konn kamarad de klas, li pa konnen kolaboratè, paske li bezwen gen lajan. W ap etone w tande pou w wè on moun k ap vann fanmi l pou l gen lajan. Sa terib nèt. On moun k ap bay pitit li pou gen lajan. On moun k ap bay madanm li pou gen lajan. On moun k ap bay mari l pou gen lajan. Donk se pa fòt li, piske li zanmi lajan, lajan vin kontwole l. E sa k fè n ap di, ou menm ki legliz, pa kite lajan pran tèt ou. Ou ka sèvi ak lajan, men se pa lajan k pou kontwole w. Ou konnen lejou ke w kite se lajan k kontwole w, ou pa konn moun. Lejou ke w kite lajan kontwole ou, ou viv, ou se yon moun ki pa gen larezon. Ou pa gen kapasite pou reflechi, paske gen yon mèt ki sou tèt ou, e mèt sa a, li pa lòt moun, se lajan. E lapotre Pòl, li te di a Timote, e pou l pran prekosyon, men konpòteman moun ap genyen nan fen tan an. E jodi a w ap wè lemonn li gen pwoblèm, lemonn li gen pwoblèm nan mitan yo, keswa gran peyi, ti peyi, gen pwoblèm, se yon kesyon lajan. Donk w ap wè youn ki gen dwa yon lòt peyi, gen dwa debake nan yon lòt peyi, li kraze l a zam, li vide zam sou li. Men se kesyon lajan. Ya, se kesyon lajan. W ap wè yon pi piti, yon pi gwo, rantre sou yon pi piti, li kraze l pou kesyon lajan. Donk, mwen menm ansanm avèk ou, antanke kretyen, li bon pou gen lajan. Men pa kite lajan kontwole w. Depi w ke ou wè lajan kontwole w, ebyen, ou vin kankou moun ki nan fen tan. Ou viv kankou moun ki ap viv nan fen tan an. Kòmsi lè sa a, lajan li vin mèt ou, se pa ou k mèt lajan, se lajan ki vin mèt ou. Ou pot lajan nan pòch ou se vre, men ou nan pòch lajan, paske lajan fè sa l vle avè w, ou pa konnen moun. Donk se pou w pran prekosyon avèk jan de moun sa yo. Depi w wè on moun, moun sa li renmen lajan, si w ka evite moun sa, se evite l, paske jan nou di a, moun ki zanmi lajan, se moun k ap fè nenpòt bagay pou l gen lajan. Li pa bezwen konnen ki kote lajan an sòti, depi lajan an nan men l. An en mo, li pa konn fanmi. Jan m te di a, li se yon moun ki vin derezone, ki pa gen larezon lakay li. Twazyèm karakteristik Pòl di lòm ape genyen nan fen tan nan 1 Timote chapitre 1 Timote chapitre 3 vèsè 1 a 5 lan, li di twazyèm karakteristik la, li di lòm ap fanfawon. Fanfawon! Li di se yon moun ki ap vante tèt li de yon kalite ke li pa genyen. An en mo, m ta di se yon moun ki djòlè e yon moun ki ka lonmen tèt li, li se direktè, e pa kalite l li genyen. Se yon moun ki fanfawon. Moun sa li di w li se doktè. Moun sa li di w li se enjenyè. Li ap vante tèt li de yon kalite ke li pa genyen. L ap vante tèt li. Pa egzanp, yon moun ki renmen moun, se yon kalite li ye. Men yon moun k ap vante tèt li di l renmen moun poutan l pa renmen moun, se yon moun ki fanfawon. Donk, a chak fwa ou plase w nan yon pozisyon ke w pa ye, ou se yon moun ki fanfawon. A chak fwa yon moun swa rele w direktè, rele w pastè, rele w doktè, rele w enjenyè, epi ou dakò avèk sa, ou se yon moun ki fanfawon, paske moun ap, non sèlman w ap vante tèt ou, epi moun ap vante tèt ou, Pou non sèlman ou menm, lòt moun ap vante tèt ou de yon kalite ke w pa genyen, e w te konnen gen anpil moun ki fè kòb avèk kalite sa a. Yo, lè y ap site non l, li demele l, li fè kòb avèk li, de yon kalite li pa genyen. Pa egzanp, sitou, yon moun ki, paske nan fen tan w ap jwenn sa tou, w ap jwenn gen moun ki demele l, li fè yon papye, li fè yon papye kòm se yon moun ki te etidye dwa, li fè yon papye se yon moun ki te etidye, ki te nan lamedsin, se yon medsen, li fè yon papye de yon bagay kèlkonk li bezwen, epi li jwenn yon moun fè yon papye pou li, men moun sa se yon moun ki fanfawon, donk w ap jwenn jan de moun sa yo nan fen tan sa, donk se pou pran prekosyon ansanm avèk yo. E gon katriyèm kalite, karakteristik lòm ap genyen nan fen tan. Apa y ap egoyis, y ap zanmi lajan, y ap fanfawon, epi katriyèm karakteristik la, y ap oten. Oten, yo di, se yon moun ki genyen yon karaktè meprizan. An en mo, m ta di, yon moun k ap meprize moun. Frè m ak sè m yo, si ou se moun legliz, ou se zafè Bondye, ou pa ka ap meprize moun. Donk, ou pa ka ap meprize moun. Tout moun se moun. Ou konnen gen moun ki konn nan yon pozisyon, pozisyon moun ye, li konn fè li ap meprize moun. Oubyen de sa moun nan posede, li konn fè l ap meprize moun. Kòmsi sitou lè moun rele l, li p ap reponn, li sou, l ap triye moun pou l pale avèk li, l ap triye moun pou l reponn nan telefòn. Donk yo di, si w genyen yon konpòteman konsa, ou se yon moun ki oten. Donk, kòm kretyen, moun ki legliz, li pa ta bon non pou genyen yon konpòteman konsa, paske lè w genyen yon konpòteman konsa, ebyen, se pa yon konpòteman kretyen li ye, paske sa se siy, se konpòteman lòm ap genyen nan fen tan. Si lòm, e konsa y ap ye nan fen tan, men mwen menm ansanm avèk ou, kòm moun ki legliz, li pa ta bon non pou nou genyen konpòteman sa, paske si ou gen yon konpòteman sa, ou se yon moun ki oten, ki renmen meprize moun, ou pa gen oken, ou pa gen lanmou Bondye a pa nan lavi w. Donk, fòk ou non sèlman evite yon jan de konpòteman konsa, men tou, lè w wè yon moun ki konsa, fòk ou evite yon jan de moun konsa, paske sinon, li gen dwa genyen anpriz sou ou. E anfen, gen yon senkyèm karakteristik ke Pòl di lòm ape genyen nan fen tan an, yo di y ape blasfematè. Apa de egoyis lòm ap egoyis, y ap zanmi lajan, y ap fanfawon, y ap oten, senkyèm karakteristik ou konpòteman ke lòm ap genyen nan fen tan, y ap blasfematè. Yo di blasfematè se moun k ap di move pawòl kont Bondye oubyen lòt moun. Donk, yon moun k ap di move pawòl kont Bondye, se yon blasfematè li ye. W ap sezi konnen sa. Pa egzanp, piske blasfematè a se yon moun k ap di move pawòl kont Bondye, ou te konprann tou, yon konpòteman yon moun genyen, se yon blasfematè li ye. Imajine w yon moun ki pran yon konpòteman ke li pa genyen, ki pran yon atitid ke li pa genyen. Pa egzanp, yon moun ki pran pòz kretyen, poutan li pa kretyen vre. Yon moun, petèt chak dimanch ki legliz, Bib li nan men l, Chant d'espérance li nan men l, li toujou legliz, men poutan, ofon, dans les actes, nan aksyon moun sa pral poze, ap poze, ou wè moun sa li pa gen anyen pou l wè ak sa l di l ye a, ebyen, an en mo, m ta di w se yon moun k ap blofe, moun k ap blofe Bondye, k ap blofe pawòl Bondye. Alò, yo di se yon moun k ap di move pawòl kont Bondye. Pa genyen diferans non ant yon moun k ap di move pawòl kont Bondye avèk yon moun ki gen yon konpòteman, poutan aksyon l ap poze li pa matche avèk konpòteman ke li genyen an. Alò, yon moun k ap di move pawòl kont Bondye. Pa egzanp, yon moun k ap di Bondye se yon, lè moun nan di Bondye pa Bondye. Yon moun ki di Bondye pa egziste, pafwa li itilize tout lòt pawòl kont Bondye. E li pa sèlman se itilize move pawòl kont Bondye non. Yon moun k ap itilize move pawòl kont lòt moun. Ou se yon blasfematè. W ap blasfeme moun. Pa egzanp, sitou ou konn wè gen kèk moun pou l ka okipe de yon pozisyon, li tonbe di pawòl ki pa sa kont moun nan. Li di move pawòl pou jis pou l atire yon vizibilite, jis pou l kapab fè yo gade l byen, petèt swa se yon direktè travay, oubyen patwon an, oubyen responsab travay la, oubyen sipèvizè ki sou tèt li a, li toujou, an en mo, ap di move pawòl de yon lòt kamarad ki, yon lòt kolaboratè ki okipe de yon pozisyon ke l pa ye, li ap di move pawòl kont moun nan jis pou wè èske l pa ta ka okipe pozisyon sa, men pou l okipe pozisyon sa, se di move pawòl. Donk, a chak fwa ou di move pawòl kont yon moun, ou di yon pawòl. Alò, move pawòl la, se di yon bagay ke moun nan pa ye. Ou di l, ou di yon bagay, poutan sa w ap di a, se manti l ye, li pa gen anyen pou l wè avèk verite. Ebyen, piske l pa gen anyen pou l wè avèk verite, men se dèyè yon bagay ou ye. E kan ou gen konpòteman konsa, ou se yon moun ki blasfematè, k ap blasfeme moun. W ap di move pawòl. Paske gen moun konsa. Gen moun ki konsa. Keswa nan travay li, keswa nan vwazinaj la, keswa legliz. E li di pou rive, pou wè nan legliz, pou jwenn yon moun ki k ap blasfeme moun, k ap di move pawòl. Jan m te di nan kòmansman, yon moun kòmsi nan jan l konpòte li, nan jan ou wè li, ou wè l sanble ak yon kretyen. Ou wè l sanble ak yon moun ki serye. Poutan, s on blofè, s on blasfematè, li pa gen anyen pou l wè avèk konpòteman ke l genyen an. Ebyen, se menm jan m ta di w, yon moun w al di yon pawòl sou yon moun, poutan sa w ap di a l pa sanble ak moun nan ditou, men se jis pou w kapab tire yon pwofi. Donk, gen jan de moun sa yo nan fen tan an. E, sitan, w ap jwenn moun sa yo legliz, men piske ou konnen Pòl te di nan fen tan an, men kòman yo ap ye, ou p ap jwenn yo non sèlman deyò, w ap jwenn yo legliz. E se sa k fè Pòl te di Timote li dwe pran prekosyon avèk jan de moun sa yo. Frè m ak sè m yo, nou te di ke e siy yo, lè yo parèt, yo vle di yon bagay. Yo anonse retou de Jezikri. Yo anonse anlèvman legliz la. Men, mwen menm ansanm avèk ou, lè nou ap viv avèk yon jan de moun konsa, ou wè ki gen yon konpòteman konsa, sa pa dwe, m ta di, gen anpriz sou ou, sa pa dwe pou fè w chanje de konpòteman, pou fè w chanje datitid. Okontrè, se pou, si w te konn ap priye, se pou w priye davantaj, si w te konn ap sèvi Bondye, se pou w sèvi Bondye davantaj, paske se li anonse yon bagay, lefè ke moun nan konsa a, li anonse le retour de Jésus-Christ, ebyen se le moman pou ke nou sèvi Bondye davantaj, pou ke nou priye plis, pou ke nou pèsevere plis, pou ke nou fè bon bagay ki pou fè Bondye plèzi, paske, alò, pou ke nou parèt on ti jan agreyab, fòk nou toujou agreyab aux yeux de Dieu, paske konpòteman sa a nou wè a, li anonse yon bagay. Jan nou te di w la, frè m ak sè m yo, Pòl, li idantifye a Timote 19 karakteristik ke kòman moun yo ap vini nan dènye tan an. Ebyen, nan 19 la, nou te wè 5 jodi a. Nou te wè, lòm ap egoyis. Li di se moun ki wè tèt li sèlman nan tout bagay. L ap zanmi lajan, se moun k ap fè nenpòt bagay pou l genyen lajan. L ap fanfawon, se moun ki ap vante tèt li de yon kalite ke li pa genyen. E katriyèmman, l ap oten, se yon moun ki genyen yon karakteristik, yon karaktè meprizan. E anfen, nou te di, senkyèmman, se yon moun k ap, se yon blasfematè, blasfematè a, se moun k ap di move pawòl kont Bondye oubyen kont lòt moun. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. Bòn semèn.